koute, radyo, televizyonè, nou mande w pataje, fè kòmantè e renmen videyo a, follow paj Facebook Radyo Televizyonè, abòne sou YouTube. Donk, sitiyasyon nou ladan la, yon sitiyasyon difisil, malouk, ke peyi a, nou, depi 7 fevriye, e nou ka di, peyi a, nou konnen kijan l ye, se yon premye minis e konsèy prezidansyèl la, men anvan yo te ale, te gen 5 moun ki te deja e vrèman revoke premye minis lan, e li menm ki la toujou, e nou wè ke e premye minis lan ki la, e donk e kisa l ap fè, nou pa konnen, paske li pase 15 mwa lan primati, e pa anyen serye, e tout moun ka wè bilan l, e li vini la, e li te di l ap e mete sekirite, pèsòn moun pa wè sekirite a, okontrè plis e m te ka di teritwa pèdi, depi lè l vini la, se gang yo, yo pran, yo pran Mibalè, yo pran Lachapèl, yo pran Sodo, yo pran, yo fè tout sa yo kapab pou yo pran Laskawobas, yo pran Kenskòf, e ak rive premye minis Alix Fils-Aimé, e plis teritwa pèdi. Kounye a la, li ap chache pou l revoke komisè Muscadin, l ap chache pou li revoke kòmandan Samuel e lan Kanapevè. Kòmandan Samuel pale, an nou gade, an nou tande ansanm sa kòmandan Samuel di de e yo te rele kò, alò, kòmandan Samuel, e li di, daprè sa l di, li te ale pou l te reponn kesyon, men kòmandan Samuel di anpil koze, an nou tande ansanm. Ou 9. Mesye dam kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E aktyèlman la, e entèvansyon nou wè k ap fèt sou rezo a la nan moman an, se pwòp pitit Kanapevè k ap fè l, k ap alimante l. E gen 2 non n gentan genyen la, e n gen prèv palpab pou yo. Gen 2 non n gentan genyen e nou gen prèv palpab pou yo. Se menm pwòp pitit Kanapevè k ap alimante sa w genyen sou nèt lan la. Y ap rele jounalis, y ap bay non jenn gason Kanapevè k ap goumen, k ap batay, k ap redi, bliye fanmi, bliye pitit, madanm pou kanpe goumen pou batay sa. Ki koz moun jounen jodi a la ka gen biznis, lekòl fonksyone, legliz fonksyone, lopital fonksyone san pè, san krent. Se timoun Kanapevè swadizan ki pran pretèks, ki pran pòz y ap jere mouvman, an soudin y ap regle afè pa yo. Raple nou, m di nou sa. Nan jwe la n ap tande rèl. E jwèt la ap jwe jan ou vle jwe l la tou. Nou pa gen pwoblèm a sa. Mwen m di w nèg sa mwen gen pasyans. Mo sa m renmen lamò, pasyans. W ap atake nou, pa gen pwoblèm, se moman pa w, fè l. Se moman pa w, fè l, aji. Nou menm nou gen pasyans. Wè n pa plenyen, nou pa rele nan radyo di moun ede nou, di moun sesi, non, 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 nou pa fè bagay konsa nou menm. Nou pa gen tan pou sa. Sèlman nou gen yon liy n ap swiv, nou ret ladan l. Men mwen di n sa, toutotan mwen vivan, toutotan m an vi, yon sèl vaksin pou Kanapevè pèdi. Si de zye m fèmen, m pa konn anyen, oke, n ale. Men toutan zye m ap kale la, blòk pa nou an rete yon teritwa kòmsi entouchab. Moun pa vin jwe ladan l menm, menm pou jwèt. Kòm se pitit Kanapevè, se pitit zòn k ap vann zòn nan, pa gen pwoblèm. W ap jwe avè nou, n ap jwe avè w tou, jan w vle a. Paske menm jan w gen kouraj, ou gen kran tonton, pou w kab avili nou konsa, mete kran tou pou jan nou pral jwe avè w la tou. Paske nou pa pè sa yo nou menm. E zen sa yo nou renmen. Nou wè m pa janm pale, m pa janm di anyen. Dayè sa yo pa epate m nan okenn sans. Fè m konfyans mesye dam. Sa yo k ap fèt sou rezo a la, li pa epate m sot la rive la. E pou enfòmasyon nou, pou enfòmasyon nou, m sot enspeksyon jeneral, yo tande m konvenableman. Paske m se yon polisye, m pa nan ka mawon. Oke mesye dam. Yo tande m konvenableman e tout dosye ap swiv e pakou li, pakou yo nòmalman. Tout. Cost control slipping? Oh. E alò ke kòmandan Samuel di li soti, alò, nan enspeksyon, yo tande li, epi li di se pitit Kanapevè ki k ap chache pou avili yo. Donk, l ap jwe jwèt la, kèlkeswa jan yo vle jwe l la. E sa li di. E anpil koze, anpil koze, kòmandan Samuel di. Anpil koze. An nou kontinye tande l. Alò, si l di e pitit Kanapevè k ap chache avili yo, kisa menm bagay sa a vle di? Nòmalman, tout dosye ap swiv pakou yo nòmalman, san enkyetid. Nou pa gen pou n enkyete n pou anyen. Sof ke mwen menm, mwen konnen sa m di yo, yo mentni. M gen prèv de tout sa m avanse. Ok. Raple nou m di nou sa wi mesye dam. Se pwòp pitit Kanapevè. Se pwòp pitit Kanapevè k ap vann Kanapevè. Tout non nèg nou wè y ap site nan radyo yo la. Se pwòp pitit Kanapevè k ap vann Kanapevè. Nèg ki gen done e baz la nan men yo k ap vann Kanapevè. Raple nou m di nou mo sa. Yo bay twòp bon pledwaye pou sa anpil nèg k ap vòlè tè e di mwen ap. Donk li di e moun e pwòp pitit Kanapevè k ap vann Kanapevè, moun ki gen done baz yo e ki ap avili yo. Donk, se kòmandan Samyèl. Ou genyen e peyi a ki toujou bloke, pa gen anyen k ap fèt, s on tanbou k ap fè gwo bri. E Fils-Aimé li la, men e pa anyen k ap dirije, se kòb k ap fèt, lajan k ap brase. E ou mèt wè prezans blan lan peyi a, pa gen anyen serye k ap regle. Toujou, ensekirite a toujou ap fè ravaj. Nan peyi a lagon grangou, pa gen travay, e pa gen anyen ditou k ap fèt, e gon mizè atè a la. Donk, lè w gade peyi a, peyi a malad nan tout kò l. Kèlkeswa jan w vire peyi a, ou wè pwoblèm. Peyi sa a gen tèlman gen pwoblèm, ou pa konn kote w ka kòmanse, kote w ta manyen, pliske pa gen anyen k ap fèt e pa gen anyen serye k ap regle. Donk, tout moun sou foulay, tout moun sou kou, e kou k ap pote. Se bwasè. Nan mitan tout pwoblèm sa yo, yo lage reskonsablite peyi a kòmkwa yo t ap tann yon liberatè, yo t ap tann yon medyatè, yo t ap tann kòmkwa se senatè Guy Philippe ki te ka fè yon revolisyon. E mwen m bouke di revolisyon pa fèt e yo pa konn anonse koudeta, yo pa konn anonse revolisyon. Revolisyon e yon maten ou lannwit ou tande e tankou yon lapli ki pa t anonse, e tankou yon siklòn ki pa t anonse, vwala ou wè siklòn anvayi peyi a. E konsa revolisyon ye. Men sepandan, revolisyon li bezwen preparasyon. Preparasyon an e pa lan rezo sosyal. E preparasyon an e pa lan radyo, e pa lan televizyon. Men, revolisyon pa ka fèt san fòmasyon e l pa ka fèt san preparasyon. E de mo mwen di ki sanble, ki pa menm. M di revolisyon pa ka fèt san preparasyon e li pa ka fèt san e li bezwen pou fè yon revolisyon fòk gen planifikasyon e fòk Fòk li genyen kominikasyon. Kominikasyon an, e pa ni lan radyo, e preparasyon an tou, e ou pa ka vini lan rezo sosyal pou esplike ki plan w genyen pou yon revolisyon. Ni koudeta, ni revolisyon, bagay sa yo pa ka fèt lan rezo sosyal. Ki vle di, e anpil moun t ap tann yon mirak ki t ap parèt enposib. Pliske 7 fevriye yo te panse senatè Guy Philippe te ka fè yon revolisyon. E revolisyon bezwen patisipasyon. Senatè Guy Philippe li pa ka fè revolisyon pou kò l. Revolisyon li bezwen anpil gason ak fanm. E l bezwen anpil mwayen tou, sipò. Revolisyon pa ka fèt ak sèl senatè Guy Philippe. Donk, m panse anpil moun k ap kritike senatè Guy Philippe, se kite kote sèkèy la, kadav la ye, w ap kriye kote l pa ye. Dayè, lajan peyi a e pa lan men senatè Guy Philippe li ye. Lajan peyi a, i pa lan men komisè Muscadin. Si Ayiti lan sitiyasyon l ye la, e tout Ayisyen ki pou pran konsyans, e tout Ayisyen ki pou pote kole, e tout Ayisyen ki pou met tèt ansanm, paske nan sa peyi a ye la, e tout Ayisyen ki konsène. Ayiti e pa pou Guy Philippe sèlman, e pa pou komisè Muscadin. Ayiti, lan sa n ye la, li bezwen yon liberatè ki pou tire n. E liberatè a, se pèp ayisyen, lòm ayisyen. Nou tout Ayisyen, fanm kòm gason, ki pou pote kole. Nan sitiyasyon peyi a twouve l la, e pa senatè Guy Philippe kòm yon mesi, e pa komisè Muscadin kòm yon Moyiz k ap pran pèp la ann Lejip pou mennen l nan dezè a, pou l, e pa yon Jozye k ap pran l pèp la nan dezè a pou l antre nan Kanaran. Men se ou menm Ayisyen, nou tout Ayisyen ki pou mete men ansanm, men anpil chay pa lou. An nou sispann e panse e Guy Philippe, oswa e komisè Muscadin, e oswa gade non, se majistra e Wilson Jeudi, no! Lan sa Ayiti twouve l la, e tout Ayisyen ki pou mete men ak tèt ansanm, ak kolaborasyon, ak lanmou kolektiv, lanmou pou peyi a, lanmou pou nou menm Ayisyen. Nou yonn dwe kòmanse renmen lòt, renmen peyi a, pou n konnen Ayiti se peyi nou. E peyi nou tout ki pou mete tèt ansanm. Paske nan sa Ayiti twouve l la, e pa komisè Muscadin, e pa Guy Philippe ki kay tire l nan sa l ye la. Men nan sa Ayiti ye la, e nou tout, Fils-Aimé pa ka pote solisyon. Dayè, li gen pase 15 mwa, pral nan 16 mwa la. Okontrè, sitiyasyon an vin pi mal ke jan li te ye. Donk, e moman pou nou menm, pèp ayisyen, pou nou met tèt ansanm. E moman pou nou youn pale ak lòt, nou youn ankouraje lòt, pou n gade ansanm ansanm kisa nou tout, nou menm Ayisyen ka fè pou Ayiti. Pli souvan nou toujou di e blan an. Pli souvan nou di e blan ki kay ba nou kout men. Men kisa n eseye fè deja? O pèp k ap lite pa konn pèdi batay. Si pèp ayisyen ta vle soti lan sa Ayiti ye la, wi, pèp ayisyen ka fè sa, yo ka tire Ayiti lan sa l ye la. Men fòk pèp ayisyen te vle fè l. Si pèp ayisyen vle gen yon lòt peyi, wi, pèp la ka fè l. Si pèp la wè l bon pou yo fè yon revolisyon, wi, revolisyon pèp ak pèp ayisyen, si e pèp la k ap fè l, wi, pèp ayisyen ka rann li posib, l ap gon reyalite. Si pèp la vle kanpe pou l batay, liv gwo mesye yo di pèp k ap lite pa konn pèdi batay. Donk, si pèp la dakò pou yo goumen, dakò pou yo lite, gen asirans nan sa liv inivèsite yo di, pèp k ap goumen pa konn pèdi batay, la a gon garanti viktwa final pou pèp k ap goumen. Frè m, sè m, se moman pou nou youn mete tèt ansanm ak lòt, pou nou youn pale ak lòt, nou youn fè tout sa n kapab pou nou youn ka konvenk lòt pou nou sove Ayiti. Mèsi. Nou mande ou, ou ka pataje, fè kòmantè e renmen videyo a e fè l plizyè moun tande l. Mèsi. Babay tout moun. Koze peyi. Koze peyi, se yon emisyon brase lide sou tout sijè ki konsène peyi Dayiti. Nou ka swiv Koze Peyi depi lendi rive samdi, de 9 è jiska 11 è nan maten sou Radio Télévisionnaire avèk Bishop Volcy. Nou ka swiv emisyon sa tou sou tout rezo sosyal yo. Rele nou sou WhatsApp nan 407 770 94 22, 407 770 94 22. Sitwayen, si ou vle patisipe nan chanjman peyi Dayiti, mikwo sa se pou ou. Ann patisipe!